Nou pral rele anmwe. Pral enstwi w lekòl sa la. Chak lekòl m mete w, poutèt ou malelve, yo pa vle resevwa w. Ou wè la m pral mennen w lekòl sa la. Ou wè si w fè malelve yo mete w deyò, ou pa lekòl ankò ditou non, jiskaske w granmoun lè sa w ap pote sak chabon pou w al lekòl. Se sa la reyalite. Dezyèm reyalite. Ou tande byen sa m di w? Ou wè la se kay ou menm m pral mete w. Wi. Depi w wè sa e dènye lekòl m pral mete w. Wi, sa vle di, ou wè mè sa yo pa jwe avèk timoun. Jan w pale la, piga se yon frèt w al pran pou kale w non. Depi m mete w la pitit an mwen mete w deyò ankò, e mwen k konn sa m ap fè w. Ou p ap janm al lekòl ankò. Tu parles, tu parles sans arrêt. Là, il y a une batterie ou une pile? Ou p ap janm al lekòl. Bonswa ma sè. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm, ou ye ou menm? Enben gras a Dye, mwen la menm, ok. Ki bò y ap fè enskripsyon an la silvouplè? Mwen nan sal sa wi, fè yon ti bò rive. Dakò, mèsi bokou. Bonswa ma sè. Bonswa. Madam, m kapab chita? Mèsi. Wi ma sè. Pitit mwen an, m vin mete l nan yon bon lekòl. Gwo bagay wi mesye. Sa vle di yon lekòl m konnen ki gade timoun menm jan avèk tout moun. Paske nan kominote a menm si w malerèz pitit ou dwe gen bon edikasyon ladan. M dakò. Si jodi a ou vin arive pase nan lekòl sa la, la se timoun nou fòme la. Nou pa gen pwoblèm. Men m ap poze w de ti kesyon de pitit la. Èske li sou lekòl, li pa delenkan? Ou konplekse? Wi ma sè, pitit mwen sou lekòl, m pa gen pitit ki delenkan. Li pa maledve? Non ma sè. Paske la se fòme nou fòme timoun. La Paris di violi pi la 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 pede pa. Paske yo menm demen si Dye ve k ap ede nou nan sosyete a. Wi ma sè. A, I, I, A, E, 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 A, A, li pou kò, li pou kò. Dakò madam. Wi ma sè. E ki klas li t ap fè? Senkyèm ane ma sè. Senkyèm ane? Wi ma sè. Bon, kòm ou di m li sou lekòl, m ap eseye konpoze, m ap fè enskripsyon an pou li, men m ap konpoze l epi aprè sa, nou ka kontinye avè l. La m ap ka kite l nan lekòl la. Pa gen pwoblèm ma sè. Ebyen ok madam. Kilè m ap ka retounen pou mennen l vin konpoze ma sè? Bon, madam, ban m fin fè enskripsyon an pou ou epi demen si Dye ve w ap mennen l vin konpoze. Wi ma sè. Le nom? Lè Kris boule mwen, ou wè si w poko moute, tonnè boule m m ap trangle w. Se pou moute sou chanèl la pou w al abòne pou like. Gade, bay kòmantè paw la, di kisa w panse de sa. Le nom, madame? Zacharie Henry. Zacharie Henry. Ou di m senkyèm ane. Wi ma sè. Mwen konpoze l. Si l admi an sizyèm ane. Wi ma sè. Ok, madam. Ebyen ankò byenveni madam. Demen si Dye ve, w ap pase mennen elèv la vin konpoze. Men, m pral fè l vizite, m ap rele sè yo pou m fè al vizite lekòl la, pou l ka abitye avèk lekòl la, menm si l poko vini madam. Men si Dye vle m ap pase mennen l vin fè egzamen. Wi, demen si Dye ve, demen si Dye ve madam. Mèsi ma sè. Mèsi bokou ma sè. Ok. Ala kou lekòl la gou, mwen fè chabon. Chak lekòl yo mete ti tenten pou l chanje, epi l di m konsa l pral fè chawony. Tout lekòl yo mete l, y ap mete l deyò kounya la, li pral fè chawony lan. Sa k fè l pral fè chawony? E pa lekòl m mete w? Nèg, al fout telefòn nan la. Nou pral rele anmwe. Met ti kochon, met ti kochon. Pa mete l deyò. La, m pa resevwa ti kochon la.